Donk, nou gen yon bann objektif la, jounen jodi a. Se remèsye PM Ariel Henry. Kòmanse? Kòmanse? Wi. Wi. Pati politik Eskwad Demokratik ap remèsye tout òganizasyon e pati politik ki siyen akò pèp la, ki se akò PM Ariel Henry a. E n ap pwofite pou nou di ak PM Ariel Henry, pou l rete tèt frèt, dòmi dòmi w, pran repo w. Eskwad Demokratik ap felisite PM Ariel Henry pou bon jan desizyon li kòmanse pran kote li kòmanse debarase l de kèk kriminèl ki te konprann ke yo gen pouvwa pou monte tèt pèp la. Enben, sèt fwa si, n ap di yo, je pèp la kale. N ap di ankò ak Renald Luberice ki fòme yon pati politik menm jou li remèt demisyon l lan. Enben, Renald Luberice, ou pa t bezwen remèt demisyon w, ou t ap, nou t ap rive sou ou kanmenm. Enben, kòm ou remèt demisyon w, menm jou Renald Luberice remèt demisyon l lan, li fòme yon pati politik ki rele Rassemblement des Jovenelistes pour la Démocratie. Ebyen, pandan ke Renald Luberice ap fòme pati politik sa, li pa rele pesonn moun. Li mache pran non yon bann militan, minis, li mete. Enben, apre sa, gen gwo diskisyon kote y ap rele Renald Luberice kòman yo fè mete non yo la. Enben, Renald Luberice sa l fè, li siyen pou, li siyen, sèl li menm ki siyen lan paj la. Sa vle di pa gen moun ki siyen, se non moun li mache pran li mete. Ebyen, moun sa yo pral pote plent nan pakè nan semèn nan. E nou menm onivo Eskwad Demokratik n ap akonpanye moun sa yo ki pral pote plent pou Renald Luberice ki itilize non yo kote li fè sanblan ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, poutan se yon pati politik li fòme, li angaje non moun yo nan pati politik la, tankou kote l ap fè divèsyon. E n ap pwofite pou nou di ak Renald Luberice ki kòmanse fè divèsyon, k ap fè difamasyon an tou, nou menm antanke militan Eskwad Demokratik k ap batay, k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, nou pa vle rantre nan divizyon jan li vle fè, li vle divize tout militan ki t ap batay pou prezidan Martelly, ki t ap batay pou prezidan Jovenel Moïse. Se youn nan rezon aprè, nèg yo tèlman ale lwen, ou tande nan jounal yo di w prezidan Martelly a prezidan Jovenel Moïse te nan diskisyon, yo pa t konn byen. Poutan manti! Nèg sa yo se lang ak dan. Yo pa janm gen oken pwoblèm ditou. Se tout lajounen yo ansanm. Tout vire ki tounen y ap pale. Ebyen, jounen jodi a w ap wè yon seri moun ta vle fè konprann ke prezidan Martelly avèk prezidan Jovenel Moïse te konn nan diskisyon. Se manti. Paske se papa pitit li ye. E w ap wè tou, si ta gen yon moun ki pi sansib pou lanmò Jovenel Moïse la, li rele prezidan Martelly ki tout lajounen dlo nan je l. N ap pwofite pou nou di a Renan Hédouville. Renan Hédouville ki nan OPC, swadizan pwotektè sitwayen, li ekri yon lèt a kominote entènasyonal la pou l mande pou gen yon ankèt entènasyonal. Nou dakò avè w.